Pou dat pa w, papa. Konnen, nèg la nèg trankil. W ap bwè kòb ou, man. Ah, ou konnen. W ap kale jèn jan w. Bon, ou konnen, ou pa ka lage kò a non, man. Ah, w ap fè gwo nèg, frè m. Ah, poze, man. Yo, a konnen, kòman ou ka jere m la, man. Kote m vini la, man. Nou bay m ta wè achte kòb, m pa twò, pa ase, man. M vin kote w, m konnen se yon bon patnè m ye, ou ka jere m 1000 goud men m gen pwoblèm ay la wi men. Jere kisa man? Bon depi otrejou m ap bat nay man, m ap mal manje, epi se mwen w vin mande prete kòb man. Genlè w sou tapaj. Ah monchè, oh. Pwoblèm. Ou sou tapaj monchè. Pa sou tapaj monchè bon m konnen alye renmen w ye, ou te ka jere m men, m panse ke w te ka gen. Nan men men. Si m te gen m t ap ba w, bon m pa gen, sa m pral fè pou w la? M pa ka fè anyen pou ou. Ebyen men, se sa m te rive di w wi men, m p ap ka rete non. Men gaye kò w men, menm mwen depi otrejou m ap bat grangou la men, m pa gen yon goud nan pòch m non men. Ebyen pa gen pwoblèm men. Se may k ap mete wi frè m. Yeah, one love. Yes sir. Konnya. Pou vi ke li tande yo voye kòb la pou mwen te devan m ap pale nan telefòn nan, li gentan vin mande kote lajan. Mwen pa konn kote m ye sof m ta fè tande zanmi sa yo menm. De menm jan tou, e pa sa, vin aswè tou. Pou mwen menm nan moman la menm nan, m pa sa m te ka fè menm. Bagay yo tèlman di pou mwen, bagay yo difisil pou mwen, m pa wè kote m te ka fon bras. M pa travay, m pa fè anyen, m gen madanm, m gen pitit men. Madanm, pitit mwen nan kò m pou m bay manje menm yon jèbè m pa gen m bay bebe, m pa te va di se yon pen m ta gen m bay madanm nan. Bagay la tèlman dwòl pou mwen la, antouka de tout fason jan sa ye, m pral pran lari a m sòti. Bon, sa m jwenn nan lari a, fò m tounen avè yon bagay pou pitit manje e pou madanm manje. Wè ou menm, mwa, m pral pran lari a ansanm avè w. Ou wè, jodi a se dènye jou oubyen m kontinye avè w nèt. Sof m bon sou lari a oubyen m pa bon. Depi m pa bon ansanm avè w, depi w fè yon move kou, depi w rate la, m tou vann ou ansanm avèk machann fè yo nan lari a, dyab pou m antre lakay la ak yon bagay nan pòch mwen. M nan lari. Pwoblèm lavi sa a di anpil mesye, anpil lavi a di wi. Banm bon ti bagay. Yon nèg kap vini la. Yo, sak gen la menn? Anfòm wi zo. Oh, kòman w chita konsa menn? Ki move van ki voye w la menn? Ah, ou konnen bon alye an mwen ye, ou konnen fò m pase wè w. Van klèren an ki rale w la. Ah, bwè w ap bwè la? Ah, ou konnen nèg pa soti, fò m bwè lakay mwen, wè mwen sèl nonm ki chita lakay mwen. E sa ye wi. E sa ki rale w la, van klèren an k rale w la. Chè e pa van klèren an menn, kote m vini on zen may ba w la frè. On zen, ou konnen m konn kenbe pwason, way ban m zen an. Yo, kot a papè chay menn m soti la menn. Ok. M sot mande papè chay prete 1000 goud, papè chay gen kòb la frè, li pa prete m non. Li gen 1000 goud la li pa prete w an, men monchè de tout fason frè. Èske n ap separe kòb la 100 pou 100 pase? Bon mwen, sa w di a se sa menm. Anben ok. Depi w fè m bon menm. M ap jere w. Kote misye rete? Mwen, m fè nèg dòmi, m fè nèg bay. Men sèl touye m pa touye nèg. An e vre? Anben pa gen pwoblèm menn depi w di w ap jere m. Anben ann ale non, ann ap fè sa yon fwa. Ann al chita, nan pèdi tan, bagay depi maten la m poko manje anyen la, fò m ta fè bwa sanm pou m jere tèt anm tou wi. Anben sa n ap fè an nou tou ale menm. Yon fwa. Anben pa gen pwoblèm. Ou ka. Sa gentan byen ta, pou ti moman m rantre la, m al dòmi. Oh, Sa Oh, sa k pase la ou ban m vizit di jodi a wi menn. Oh, bon konnen alye renmen wi, m pa ka lage w monchè. E patnè sa, sa ye pou ou? Monchè alye renmen ye menn. Epi kanpe lwen konsa. Vin poste w la menn. Vin poste w la ti jèn. Ou pa ka vin lakay zanmi m menn ou mete w diferan konsa. Ou pa ka mete w diferan vre non menn. N ap boule gwo ka nou apa. Ah, n ap bwè menn. Men mesye, bon nou konnen m bwè tou, n ap pase ante nou de nou pa ban m on kou menm. Distò menn, distò. Ba misye bon kou non. Chet! Bon nou ka fè kleren sa mesye? La ka Benita wi menn. Mwen konnen se kadouch ki gen bon kleren sa yo. Se la menm la ke. Ah m kwè Benita se kadouch ki bon kleren wi menn. Ya. Chet! Ban m bon kou ankò. M ap vini, mesye. Mesye nou an montre m pa janm soti, e pa fòt m non. Pa gen pwoblèm menn, pa gen pwoblèm. Mesye, frè yo si tèlman banm fili. Ka distò toujou menn. Nou mete bagay la twò lwen mesye. Mesye si m di nou bagay èske nou pap fache? Non. M ap peye nou pou pran ti rès kleren an. Nou pa nan bezwen lajan men, nou mèt bwè bon ale rann nou. Mwen lè m ap bo papa, se pa gwo kou wi frè m. E sa, e sa. Shit. Mwen ti bagay sa pa ka fè m fè lèd non mwen menm. Apèn m bwè de kou, m wè, m konnen kadonk la, m konnen kleren ka dous michan se vre men sa pa ka fè m fè lèd. Ey, nou pa bwè? Depi maten n ap bwè wi men. Depi lakanm m ap bwè la. Epi misye vin parèt. Enben pou mwen nou te pote mesye. Nou zanman m vre. Dat nou kòmanse foul nè ray. Depi 13 jou m pa bon kou non, se Bondye k voye nou la. Li so, li so. Se m santi m pa ta isit menm non. Santi m lwen, lwen, lwen. New York. M lwen. Ok. Mwen dènye kou. Wow. Mesye pran boutèy la pou mwen. Pran boutèy la pou mwen. Yo, kenbe kò men. Mwen misye pa konprann misye men. Misye kòmanse lage la. Way, way, kòmanse bwè la, misye pa ka bwè. Yo. Pa pè chay. Pa pè chay. Misye lwen men, misye lwen. Pas nou te vin fè men, misye pa. Nèg sa yo pa manke kòb non. Dèyè a pòch ou pa manke kòb nan lage fòs. Yo, yo, sa n ap fè menm, sa n ap fè? An nou ranje nèg la la, n ap kite l la, e la nou te wè. Adje, nèg sa gen fòs wi. N ap kite rès la. Non, kite rès boutèy la. Ki bagay kòb w ap pale m la? M pa konprann ou non. Avè misye a, dekwa nou fin fè yon dil, e ou wè la, l ap fè kòken ladan. E pa sa, e pa sa, ou pa ka gentan ap mande m di kòb, kòman kòb la? Yo, an nou separe kòb la non. M p ap separe, ou gon mòd, kan nou konfonn fè yon bagay pou yon moun, nou bezwen pou yo ba nou ankò. Anben, bagay la w te bwè, ou te fè n fè a, kina manman w avè papa w te ye? Sa vle di ou bezwen kòb? Ban m kòb la frè, ban m lajan kina. Kòm w ap di ou bezwen kòb, kòm ou 100 pou 100 l ap ye. Kòman 100 pou 100? Bagay la, on ti kalite manke ki tounen on blòk lajan nan men. Oh! Mwen m pap ka kòmanse 100%. Sa k ap fèt la ti mesye? Sa misye gen la? Nou te rele misye nan afè a nou. Depi yo wè kote moun kanpe nan on kwen, se pou yo vin. Genlè nou pran fre nan kwen mi. Men se pa fre m pran mesye. Ou wè se fre m fre menm antouka ou wè se fre m fre m byen abiye men. Pase ale. Men nèg sou moun. M pa gen kawo nan men m pa ka pase, m pa wè se sou moun pou m ye, m pa ka sou bèt mesye. Bon mesye, bon m tande nou ap pale afè de yon kòb la mesye. Pa gen anyen pou mwen mesye. Nou ki t ap pale de kòb la. Nou pa pale de kenn kòb frè. Pase w ap pase ala non. Bon m tande n ap pale de kòb mesye, nou di nou pa pale de kòb. Tizo, e pa de tantann nan nou t ap pale? Tantann? La pa t gen tantann, nou pa t tande nou pale okenn tantann nan sa non mesye. E tantann nan nou t ap pale. A mesye, bagay yo se jwe, bagay yo yon fason wi mesye, fò nou ka jere yon nèg tou mesye. Hein? Ebyen mesye, èske nou chwazi pou nou ban m yon bagay nan sa nou gen an? Mesye, ou ki fè sa, ou ki fè sa. Mesye, sa nou wè sa mesye, pou nou pran mesye, m bezwen kòb m pa ka trape, n ap fè kaka men. Gade yon nèg mesye, oh, kanpe la piti men. Oh, oh, gade yon nèg mesye. Mesye, gade kòb misye te gen chet men, ta kase tèt misye men. Kanpe la, wap fè kouri men. Kou, move mesye, kou mesye. Chet men. N ap fè kaka sou moun la men. Gad kòb misye te gen, mwen m bezwen kòb pou m sèvi, m pa jwenn, oh. Mezanmi, kèt men. Non, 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 non. Mesye, si nou wè sa, mesye, toujou fè l konsa. E pa ou ki lakoz. Ou ki lakoz ki fè nèg la pran kòb la nan men. Ay, gade pou wè si nèg la ale, merd. M pa wè, m pa wè kenn moun la, non, frè, m pa wè kenn moun la. E ou ki lakoz sa. E ou ki lakoz. Kounya la, si m te bay kòb la, e 100%. Se pa ou ki, e pa ou ki fè sa. A, te gen tantann lòt bò, ki bò te gen tantann sa lòt bò la. E, ou pa wè se yon may m te bay? On may ou te bay. Se, kounya la, kounya, mwen kounya m gon ti manje lakay la, la frè anm. Si w konnen e w ap jwenn ladan, kon grangou pou fout touye w la. Anmwey! Kite sa lajan la. Ban m ale alò m menm.